Pou ede sipòte chanèl la, nou mande pou w ka like, pou w ka comment, pou w ka abòne, subscribe. Mèsi anpil, enjoy! Alo? Alo, Raphaël! Nan mòg ou te bay papa w la, yo te tcheke pou l. Yo te wè li te an koma, yo te mennen l ban mwen men li pa t mouri. Dòk, ou vle n di m papa m ap viv? Mwen poko 100% konnen men li gen 50% chans pou l viv. Dòk, sa m pral fè ak sèkèy la? Ou genlè gen madichon. Angi ou kontan ke papa w ka viv se sèkèy la k ba w pwoblèm? Se pa sèlman sèkèy la non k ban m pwoblèm dòk. E valè kafe ak sik m t achte pou m bay nan antèman an? Antouka, si w ta renmen wè papa w a vin nan lopital la vin wè l. Dòk, ou konnen, sa pa yon bòn nouvèl. O, Ti Faro, sa k pase w ap fè bèk atè? Konpè, yon nouvèl mwen fenk pran la a, konpè. Ki nouvèl, Ti Faro? Monchè, doktè Jozafa rele m pou l kase kè m. O, papa m pa t mouri e nan koma l te ye. Ou ap blag avè m? Fè yon bagay mwen non, konpè. Pran youn pou li mwen, silvouplè. Men fò w ta ban m yon bagay m met nan pòch mwen tou, konpè. Tout bagay sa, konpè. Ban m yon bagay non, konpè. Poze, patizan. Se sa ki move nouvèl la. Monchè, pitit tig se tig. Konpè, kòman pitit tig se tig la? Tèl pè, tèl fis. Tèl pè, tèl fis. Konpè, ranje ti fèy bouch lan, m pa fè l pi long pase zòrèy ou. Si papa w pa t ka jwe ak ti fèy bouch sa, mwen pa kwè se ou ki ka siyen kajo sa. Menm lè yo di pi piti pi rèd. Men fwa sa, m ap bliye si se vwazen m. Konpè, nou nan katye a ansanm. Se pa sa k pou vin gate amitye nou, tande konpè. Konpè, ann ale lakay n a pale pi byen, tande konpè. N a fè pi byen, oke. Oke, konpè. Bonjou, Miss Lizette. Bonjou, Faro. Kòman nwit lan te ye? Pa twò mal, chouchou. Yèswa mwen fè yon rèv, sa se premye lo, Faro. Yèswa w fè yon rèv, sa se premye lo? Bòlèt pa enterese m, Miss Lizette. Lavi a se pa sèlman lajan li ye. Men, se kisa l ye, vye frè? Lontan mwen te ka tchwe moun pou lajan, men kounye a Bondye moutre m ke lavi a pa gen anyen ladan l, mwen te mèt posede lemond antye m ap mouri kite l. Men, si ou ka konvèti, m a batize yon jou tou. N a rewè. Lizèt, kote w ye konsa? Madan Kleman, pitit, ava nou la? Hum, m te fè yon sòti, Kleman mouri. Vyann Kleman pa t ase pou vivan de pye manje. Se tout bon Kleman mouri? Jan w tande a. Bon, apa m tande Wobè leve? Se nan koma mesye Wobè te ye wi sò m. Si yo te tere mesye Wobè, lè konsa zo l pa t ap bon pou fè bouton. Hum, fò m al wè ak de tou je m madan Kleman. Ah, yo di w kwè san wè. Mwen ak Sen Toma nou youn pa kwè san wè. Mwen pral fon manje pou m depoze lakwa se pou m twouve jistis mwen. Madan Kleman, tout moun ap mache kache nanm yo nan Jezi. Konsèy mwen ka ba ou, fè lapè ak Kris epi remèt li pèn ou yo. Sa fè de moun ki di m remèt lavi m ak Jezi men fò m di w, Jezi pa prè pèsonn. Lè w rele l li pap tande w menm. Antouka sè m, Mwen pa di w anyen de Jezi. Men, frè Michèl ka ede w twouve nèg ki rele Jezi a. Sa frè Michèl konnen de Jezi, makomè? Bon, s on sèl bagay, li te pase kote Kleman te pase a, men li te tounen lakay li tout an ke. Kòmè, fè m wè jèn gason sa non. Depi m ale anba a, m ap monte ak li. Ebyen, n a rewè. Ebyen, oke, madan Kleman. Dakò. Sa va. Granma, woy, kòmsi m tande Wobè leve. Nadin, konbyen fwa m di ou sispann foure bouch ou nan zafè moun? An, granmoun, lè m tande yon bagay, ou fè m kenbe l pou kont mwen an. Men pitit mwen, kilès ki di ou sa? Rafayèl k ap fè move san, paske doktè Jozafa di papa l te nan koma, e pa mouri l te mouri. Hey! Pou jan tout moun fin konn Wobè mouri, e pou Wobè ap vin foure bouch li nan zafè moun ankò? Bon! Hey! Jan nonm sa malfektè! Bon, Nadin, kenbe m non pitit, menm santi tèt m ap bagay wi. Hey, tansyon an! Ah! Bondye, nonm sa ankò? Humm, pap gen moun sou latè. Ah! Oh, granma. Pitit gason m nan. Ou fon chita la? Ah, m ap pran ti van. Monchè, m ap rive lopital la la, voye je pou mwen. Faro, kisa ou pral fè lopital la? Papa m pa t mouri non, e nan koma l te ye. Hey! Kòmsi, pou tout jou sa yo nonm Wobè fè an koma? Ah, si se te mwen m t ap prefere antere l. Ah, granma, jan w panse a e konsa m te panse l tou wi, men si Bondye vle fè l viv ankò? Sa ke Bondye gen yon travay pou li sou latè. Hey! Ki travay nonm Wobè ka fè pou Bondye? Antouka, al wè l, e lè w retounen, w a vin di m kijan w wè l. Granma, e rele doktè a rele m la pou m vin chache l. Hey! Se gwo koze! Kote Nadin? Mezanmi! Nadin, vini pran l pou ti dlo glase mwen. Oh, granma, si m pa t gentan di ou sa lè konsa kè w te tou rete? Nadin, kè m pa rete konsa. Anperè mouri, kè m pa pantan. Se pa nonm Wobè k pou ta leve an koma k pou ta rete kè m. Al grate kote k ap grate w tande. Granma, ou pa te dwe Wobè? Men wi, m te dwe l. Konbyen w dwe l? M dwe l Nadin, e konvini m bay. Granmoun, lè w fè rèv, ki nimewo w jwe? Si m pa t konvèti, m t ap jwe layou, e ou tèlman modi, se tande m t ap tande moun ganyen. Bonjou, Miss Nicole. Bonjou, Mesye Raphaël. Ou vin chèche papa a? Se sa mwen vin fè la a. Men de jou an jou mwen ap vin pi bèl. Ou twouve sa? Se pa sèlman sa ke mwen twouve. Mwen ta renmen fè yon ti sòti avèk ou. Mwen pa konn sa, non. Se pa mwen vin chèche vye nèg. Se sa mwen vin fè la wi ti frè. Depi w ap koute gran chèf ou ka fè w pèdi tan, vin pral ak doktè a. Zo kou fenk kare fèmen. Depi w wè jenn gason ba ti vant ou bat. Depi l pa yon gakon tankou w. Gakon, vin al fè mwen a doktè Jozafa. Kòman w rele m gakon? Mwen jis tande Miss Nicole di l. San m pa panse mwen repete l. Pa dwe vye frè. Li mèt di sa l vle mwen pa bezwen. Se fanm ki pa bezwen gason tande vye frè. Raphaël, papa w pi anfòm k avan. Al ba l manje yon bon ti mwèl kabrit tande. Mèsi doktè Jozafa. Se konbyen mwen dwe w? Si Bondye ka fè papa w retounen nan lavi ankò, mwen pa gen pou m chaje. Li va yon temwanyaj pou mwen avè l tout kote nou pase. Se sa ki t ap ban m pwoblèm doktè Jozafa. Si m pa dwe anyen ankò, m pral renmen tout moun e fè lapè ak Bondye. Sa se kòmansman temwanyaj ou. Mèsi doktè Jozafa. Ah oh, depi kilè m pran gason? Sa fè lontan wi papa. Men, depi kilè ou mete m la a menm? Pa, ann al pale lakay nou. Oh gason. Kenbe kò w. La ann gen sant medikaman. Ah cheri, poukisa w fè m soufri konsa? Mwen pa renmen w Salnav, mwen pa renmen w. Yon bo gason tankou m, yon vènèy tankou Raphaël, e li w renmen? Wi, kòman l te ye? Miss Nicole, m ap fè yon ti fèt aswè a, m ap envite w tande. Avèk plezi mesye Raphaël. Kilè fèt la? Zanmi, fò w pa twò cho pase mèt dans tande frè m. Salnav, sa k nan figi w la, se pa nen l rele? Depi papa w vin la, se mwen k ap moute desann kounya, mwen pa envite nan fèt la, ou wè w Nicole, mwen ki pou fè ti fèy bouch ou. Salnav, fò w pa ranse a Miss Nicole konsa tande frè m. Avan nenpòt moun ta ranse a Miss Nicole, se sou zantray mwen pou l ta pase tande frè m. Sou zantray ou. Salnav, mwen k ap envite w gason. Ou wè poukisa Bondye voye w bak? Bondye voye l bak. Salnav na wè tande. Ok konpè. Bye bye Fayè. Bye bye Fayè. M gon grangou pitit gason m. Si m ta touye yon kabrit la, m t ap manje l ak tout kòl. Papi, ann al lakay pito tande. Konsa o. Alo, Joséphine? Oh, Majorie, pou dat mwen pa tande w. Ah, m pa kwè m ap tounen Pòtoprens ankò non. Sa k ap maniganse w nan zòn nan k fè w pa ka bouje a? M gon ti kopen k ap mouri pou mwen. Kòman? E ou menm ou pa ap mouri pou li tou? Ah, ou konnen machè. Depi ou tande ah ou konnen. Ou gentan damou. Men si ou pa t damou ou t ap tande. Yon ti peyizan pedan k ap ranse avè m. Mwen p ap ba w manti. Ou wè depi je m tonbe sou pouchon sa a, m pa konn si m anlè, m pa konn si m atè. Ou pa mande l si l gen frè? Si w wè sa menm kouzen l pa gen. Men m se yon bon zanmi Majo, lage l nan men m. Lè lanmou ap jwe nan stad si l jwe katon, m pa janm gen chans al asiste jwèt lanmou. Ah, se sa m konnen. Depi fal nèg plen, zafè yon lòt. M byen avè w se vre. Lè w sou ak yon ti bouk, tanpri pa mele m. Mèsi Majo, n a tande ankò. Yon lòt fwa se mwen k ap rele. Dakò Joséphine. Majorie! Majorie! Men mwen wi manmi. Genlè m wè doub Majo. E kòmsi m wè Raphaël ak Robert ki pase la. Granma, mwen sot wè Robert ak Raphaël k ap pale. Ayayay, toujè m pap banm manti. Se Robert ki pase la vre. Men sa k ap pase konsa? Se pou glwa Bondye ka manifeste ki fè Robert retounen. Sa w di la Nadine? Mwen pa di anyen non granma. Granma, genlè Nadine pa posede? Bonjou tout moun. Bonjou pitit gason m nan. Michel, ou pa tande Robert leve? Granma, Robert pa t mouri non, li te nan koma. Hee! Kòmsi pifò moun yo antere pa mouri vre? Gen anpil moun granma k al anba tè, ki pa mouri, se paske pa gen moun k ap fè tcheke yo. Hee! Jan tout moun konn Robert mouri, pou Robert retounen pou l vin efase tout moun sou tè a? Granma, sa k pou di w se pa yon pastè Bondye voye tounen ba? Hee! Ti jèn, si se sa sèl pwofèt Bondye ta voye kòm pastè, an verite mwen menm m deja pèdi lakominyon. Sa w ap di konsa granma? Bondye pa vle pèsòn jije non. Ou wè mwen ti jèn, m gentan tèlman jije Wobè, m gentan menm kondane l. Majo, nou bezwen pale ma chérie. Vin chita wi nan twalèt cheri. Majo cheri, ou konnen jodi a m vin la pou yon bi byen detèmine, paske m gen yon bòn nouvèl pou ou. Ki nouvèl sa? Lè m fin ba w bòn nouvèl sa cheri, mwen garanti w ke l ap met souri sou lèv ou. Cheri, èske w vle marye ansanm avèk mwen? Wi, wi. Oh waw! Ou wè m mete bag sa nan dwèt ou pou apwouve w ke lanmou ke m gen pou ou, se sèl ou menm m fè sa pou ou. Pa gen lòt ankò. Mèsi ma chérie. Mon amour, ou konnen kè m bat trè fò a chak fwa m sonje w. M ap mande, aprè 75 an maryaj, èske m ap toujou santi m konsa? Aprè 75 an, pitit nou ap fin fè pitit, e pitit pitit ap simen lanmou nan tout kwen peyi a. Se lè sa vi nou pral kòmanse. Waw! Men, lè w pale konsa cheri, ou ban m asirans ke w pral madanm mwen pou lanmò. M ap madanm ou pou lavi boubou. Gen w nan vi m, p ap janm gen lanmò. Majo cheri, se sèlman Bondye wi ki pou ta Bondye. Kouman sa baby? Ah cheri, lè m pran di tan pou m ap kontanple kalite w, bèlte w, gete w, m reyalize ke Bondye fè w avèk de men l cheri. Se pa ak de men Bondye kreye tout pitit li yo? Ilèvrè ke Bondye kreye tout pitit la ak de men l cheri. Men gade granma, wa di pitit de gason fè. Cheri, sa ale pi lwen. Ou gentan wè sa se kout kouto Senpyè granma ye. Michelle, mwen renmen w anpil. Tanpri, pa kite granma tande w. Hey! Kisa pa kite granma tande w la? Oh! E mwen ki di, ou janm wè w kokèt nan laj ou ye la granma. M ap mande lè w te gen 18 an kòman sa te ye? Pitit gason m nan, ou wè mwen w ap gade la, pi fou nèg ou wè ki nan prizon bon dimanch, se nan goumen pou wè kilès k ap gen granma wi pitit gason m nan. Ou menm wi granma. Hey! Ebyen granma, si m byen panse la, lè w te jèn, ou te tèlman kokèt. Ou te yon bèl ti chanpèt granma. Michelle, mwen konn move tande, ou wè sou chèz sa ou chita la, ou ka pa janm chita sou li ankò tande. Se blag m ap fè granma. Epi pa ranse avè mwen. Ok, m p ap fè sa ankò granma. Kote Nadine? Wi granma. Men m tande yon moun frape à la porte, va voir qui. Ok granma. Bonswa mesye. Bonswa Nadine. Silvouplè m ka pale ak granma? Dakò. Granma! Didine. Men vwazen Robert ap mande pou ou. Sa malfektè sa vin fè bò isit la la? Ou di mwen la? Wi granma. Toujou sou konn touye krapo benga yo ki kraze anba gwo masann sara yo. Gade figi tifi a. Poukisa granma? Ou pat ka pran di mwen pat la? Se kwè w di m piga m bay manti. Se pa nan manje moun wap foure zing ou pa ka bay manti a. Ranje kò mwen.